depi yon nèg ki sou kou, sonje nou de a m fè nou konfyans mesye. Sa di kòb mwen nan men nou mesye. Ay si nèg la fè yon erè, li vin nan baz mwen, li fè yon erè mesye. E nou avè l k ap wè l mesye. Non, sa nou pa p pale twòp. Nou pa p pale twòp paske nou pa lakay nou. La sèl choz nou bezwen enfòmasyon yo. Enben, pa gen pwoblèm non mesye. E ban m di w piti. Princess la, manzè toujou, m wè manzè met alonj men. Wi. Wi, antre. Hey, Marshall. Tande non. W ap antre ou bezwen nan frape tou. Non, paske m pa konn aktivite w anndan bagay sa. M pa konn si w pa kòdone. M pa vle wè bagay ou menm. Hey, tande non. Hey, Marshall. Pote sa bay Andialman, silvouplè pase. Apa w pè? Kounye a w gentan granmoun la, m pa ka voye w? Non, sa se bon. Parenn. Li gon alonj jòn nan tèt li. Machin li, bon ok, m byen si, piti a m pa kwè, m pa sonje ki fòm ki nan tèt piti a ye men chofè l la, konn tande misye pa lèd menm. Machin yo gen an se yon ti machin blan li ye menm. Li fasil nan de pòt dèyè yo, m pa konn si e pou lè solèy. Yo gen, m pa konnen kijan yo fè l, yo gen de ti tapa, tapa nwa yo toujou met ladan yo. Yo, ban m di w, ou pa ka pase nan tout chemen sa yo. M panse ke machin nan ki te fin ban m koulè a epi w ban m plak machin nan, tout bagay. E sèl plak machin nan, koulè machin nan. Enben oke piti, koulè machin nan m jan m di w la yon ti machin blan. Enposib. Di misye m ap rive wè l nan semèn nan wi. Wi dakò pa gen pwoblèm m ap fè sa. Lè w vini wa tounen nan menm aktivite w paske misye gen bezwen bagay la ijan menm. Ya. M ap fè sa. Lè w vini m ap kite yon bagay pou w tande menm. Ok. Sa se. Sa se machin. Sa se machin nan menm. Sa se machin nan. Ou wè plak la. Sa vle di tout misyon m nan men nou mesye. Jan m di w la manzè tou gon bay jòn nan tèt li mesye. Enben m p ap rete non mesye depi m nan lari m pa vle fè erè. Pa gen cho tou men. Ou cho pou lajan anpil piti ou genlè gen Yo m ap pale monchè men fòk Yo bòs la men kisa l ye. Ou voye enfòmasyon sou nimewo ke nou te ba ou an. Lè nou gen yo, l ap plis fè nou mye, paske nou ka, sanzatann nou ka rekipere yo. Nou bezwen voye plak machin nan, a tout machin nan ban nou epi tout bagay ap ok. M panse ke ou gen foto manzè tou. M gen tout bagay piti. Voye tout enfòmasyon sa yo pou mwen epi tout bagay ok. Enben tèt frèt baz, sonje m di nou kenbe enterè a m ap, m ap, m ap. Pa bliye kòb la tou. Kèt men. Ou bouje zanmi, depi granmoun voye w frè. Li pa vle fè nou ale. Mache a liv la yon fwa, m ap kite liv mwen dèyè. Se te twò la sa, pa janm se pa de twò. Pa bliye kòb la tou. Petèt frèt wi mesye. M ap mache san lajan epi. Gen vizyon pou lajan anpil wi piti. Depi w ap fonksyone avè m tou ou p ap gen pwoblèm lajan. M bezwen de materyèl nan men w. Si m pran de materyèl mesye, si n ap plenyen pou lajan mesye. Ban m ban nou sa pou nou jis bwè afè nou. Pran sa. Pran sa men. Non men. Men degaje nou mesye a mesye. Degaje nou epi misyon m nan men nou mesye. Ebyen mwen m lage mesye. M pa konprann mwen gon jan w pede gade m pa konprann ou menm non nèg. Fò w poze w nèg. Yo, se pòkèt ou menm. Yo. Nan li yo. Ou gen ide sou lajan anpil menn. Nan li frè. Yo non, m pa fil mache ansanm avè w. Ou mèt fè wout pa w. Gade, gade, gade. Nan li frè. Anba w fè? Ou mèt fè anba. Ou pa ka gen ide sou lajan. Yo boulonnen. Chè, tout premye telefòn pa ka bay yon afè pwoblèm ekoutè, pwoblèm. Oh, sa gen konn. Oh, sa fè lontan wi papa, sa k ap fèt menm? Mwen konnen menn, n ap etidye men nou pa gen tan. Ah, se pa afè etidye a menn, se yon bagay ki terib wi menn. Aprè, sa w fè menm menn, sa w fè nan lavi menn? Monchè, w konnen, nou poze jan w wè a n ap met may menn. Pou n wè sa n ap atenn. Monchè, afè koze may la, e tout nèg k ap met may pou wè ki wè, je ba yo, jan ba yo ye nan peyi a menn, ba yo vini tèt anba menn, ou wè sa m di w la menn. Yo men baz. Se sa m gen depa bòs la, e bò depa. Yo, bòs la, bòs la menn. M pa di bòs la sou may non menn. M pa di bòs la sou may, jiska prezan menn, n ap tann misyon baz. Gen lè bòs la ap chache yon misyon pou nou menn. Jiska prezan n ap tann menn. Baz, m rele bòs la sou telefòn, m pa jwenn bòs la, baz. Misye te voye yon mesaj ban mwen, li te di m konsa nan konbyen minit konsa l ap rive sou nou menn. Sa vle di m pa konnen menn. Men jis pa gen pwoblèm, baz. N ap tann bòs la, baz. Pasyans menn. Ann pran ti pasyans. N ap tann bòs la la bò deba. Monchè menn. Pase fò misyon an konple, baz. Wi. Fò misyon konple, baz. Bòs la prèske. Epi tou menn, pou m byen di w, yo, m pa wè fè misyon konsa non, frè. M pa wè fè misyon konsa pou m di konsa, bòs la pa ban m anyen kenbe nan men m, m pral di konsa, men yon bout baton m pa gen nan men m, Baz, sa w di a, e lè bòs la vin te pale a bòs la, baz. Ah, wi, m pa gen pwoblèm, baz. Paske bòs la pa ban nou machin, li pa ban nou zam, epi konsa n pa fè misyon pou li. Bon. E sèl bagay frè, m pap touye moun non frè, si w vle touye moun, touye moun, mwen depi mwen. Ou pap touye moun? Non, m pap touye moun monchè. Ah, baz, w ap bay piyay, baz. M pa la pou touye moun frè. Se trayi la mouri la, Men bòs la, men bòs la, men bòs la, men bòs la. Men bòs la. Oh, patwon, sa k ap fèt patwon? Nou poze patwon, nou poze, nou poze. Anpil respè, Nou poze. Sa k gen Sa k ap fèt men bòs la? Frè, se pa t afè dyaspora menn nan peyi sa la ki deyò ki te ka sipòte nou menn nan peyi sa. Peyi a pwoblèm, anpil pwoblèm wi papa menn. Sa k ap fèt menm? Sa kòman moun ou ye menm papa? Pou moun ki gen dyaspora papa, tankou mwen menm ki pa gen dyaspora frè. Manman m mouri kite m zanmi m, se mwen avèk papa m k ap debat avè m avèk parenn mwen zanmi. Se pou dyaspora pou mwen, m pa ka di pou dyaspora mezanmi. Bòs la m pa ka maye non bòs la. E mwen m ap tann depi talè a la bagay yon ti moun tann mwen m ap tann m poko janm ka jwenn li. Oh bòs la ou konnen ya konnen nou pa ka inikman pou nou di sa vle di nou ta fè yon ti dyalòg bagay pa rapò de fanmi nou, ou konprann? Konn fanmi nou bezwen jere kèk ti bagay. Misye pa menm misye pa menm pa pale, li pa pale afè parenn, paran, bagay parenn, parenn. Afè koze bagay sa yo, aprè sa menn, bon, sa fè, koze bagay parenn sa yo menn, tire nan lido menn, e jèn nou ye menn, gwo timoun tankou menn nan koze afè koze parenn, parenn menn, tout jounen parenn, epi bagay menn, se pa konsa bagay yo ye baz. E kote w bay la menm, kote w bay la menm? Respè a nou sipoze genyen menn, wè sa m di w sa vle di. Wi menn, ou pa ka rete fò se yon tatou menn. Wi, yon parenn menn, parenn menn. E pa kòmsi tatou non menn, men parenn nan zanmi m, respè mityèl la n sipoze genyen l, wè sa m di w? Wi a konn jan bagay yo ye nou na e ou n ap tann, e ou n ap tann pou nou konn kisa pou n fè paske menn fanmiy nou la fò n jere fanmiy nou e nou k tèt fanmiy nou fò n jere fanmiy nou paske. Yo, yo, zanmi m kòmsi m toujou wè w nan bagay tèt cho. A tèt cho bòs la. Bòs la. M konn se ou k bòs la, men malerezman ou deja konnen fanmiy bouch fanmiy nou fann fò yo manje bòs la. Èske w prè menm? Oh, pa prè bòs. Chèf. Sa vle di piske m sipoze gen respè mityèl la, ou sipoze respekte granmoun nan, granmoun nan respekte w. Wi, men malerezman baz, ou pa ka nan koze afè koze, afè koze parenn tout jounen menn bagay menn, vye telefòn sa bay. Paske m ap prese. Epi tou menn fò. Non menn, sa vle di fò gade yon jan menn, avèk parenn pa ka chita sou dèyè l menn, paran bagay menn, ou kòmanse gran menn, ou wè sa m di w la menn. Mwen m gon zanmi menn, li k ap bigòp mwen menn. Menn gen patnè m baz, misye depi lè misye vin pati menn, misye k ap bigòp mwen menn, avèk koze paran menn, m tire sa nan lide m baz. M la, pou mò m la wi bòs, pou mò m la wi. 100 fwa wi bòs. Oh, pou mò m la wi bòs. Men ok mesye, Misye santan dedan misye, e bagay la ap antre. Oh, felisitasyon bòs la. Lè bagay la pral antre la, pa gen nèg ki pral fè kaka kòmsi ap vini an reta, kòmsi fò n deja la, disponib, avan tout bagay yo fèt. Sa vle di la fòk n ap tann epi bagay la touye epi bagay ok. M panse nou pa ka vin fè kaka nou tout bagay lè n ap pran bòs. Mesye, konprann bagay yo mesye. Laj m vin gen kounye a, laj ou genyen la menn, gade w menn, men dat m konnen w. M swete w panse avèk paran yo. Fè koze paran sa menn, yow, m bezwen w menn. Fò m ta chanje nimewo menn, m pa konnen si sa yon pwoblèm pou ou menn. Ebyen pran l non menn, pase. Ban m nimewo a non menn. Tchou, sa w wè menn, sa w wè sa de bòs la ap di a menn. Bòs la, gen libere, gen tiye tou bòs la. Tiye l ye frè. Tiye l ye. Fwa l ye bòs la. Tiye l ye. Kiyès ki bòs la? Nou menm oubyen ou bòs la, bòs la. Bòs la ou bòs la, bòs la. Se ou bòs la. Se ou bòs la. Se ou bòs la. Yo, mesye, mwen k ap di m sa pou n fè tande mesye. Epi pou tou bòs la, ou konnen misyon pa fèt san zam, misyon pa fèt san machin. Yo, bòs la. Bòs la. Mesye, poze. Ah, fò koze yon parenn menn, fò koze yon vye parenn, yon bann paran menn. Esklav baz. Desalin te gentan etire nou nan sa, wi frè. Enben ok, Machal. Enben ok menn, pa gen pwoblèm non menn. Ya menn. La kon la fè koze yon parenn, parenn. Yo, mesye, m ap montre nou yon ti bagay la, pou mande n èske si e fanm sa nou bezwen, oubyen si se yon lòt fanm, epi pou nou ka rantre bagay nan. Pa gen pwoblèm non, bòs la. Oh, bòs la. Oh, felisitasyon, M santi ke ou konnen w vle mache avèk mwen, bòs la. Kounya m santi m sou misyon, m sou misyon. On fra, m sou misyon, bòs la. Bòs la. M sou misyon. Ou an tèt cho. Oh, m an tèt cho, e konsa sou mò m kanpe, bòs la.